fanatik, donk. M konn sa, m konn sa. Mwen la, mwen la. Kòman tout bagay, kòman album nan ye? N ap travay, ou konnen n ap, ou konnen n ap. N ap travay? Ou pa konnen? M konnen n ap travay. So n ap tann. Men nou pa vin di anyen la non. Non. Non, nou pa gen dwa fè sa. Pa pale, sere koz ou. Nope, nope. Monchè, bon bagay pou videyo a. Bon bagay, bèl konsèp. Trè senp, trè. Lè m antre, depi m antre tèt mwen, fè sa m gen pou m fè ti mesye. Paske m pa deranje pèsonn, gen plas pou tout moun. Men men menm lè m tounen an tou, m vini, m vin bay mwen a chinwa m yo pa deranje m. Pa di m pa t di nou sa. 3 mas m apèn monte. 3 mas si Dye vle gade m apèn monte m share video a pou nou apresa m al dòmi. M al dòmi. Paske ou pa janm konnen teknoloji a avanse gen dwa gen gen dwa gen dwa gen gen dwa gen zam ki envante ki tire nan telefòn nan k vin pran m la. Pa m konnen frè m. Annik fin lage l nan men nou epi rès travay la nan men nou anmègde moun. Fè moun kriye men m pa la. Pa melanje m. Baz la yo pi anwo. Mesye m toujou tchipe a wi mesye m toujou renmen tchip wi mesye. Lage yo pi anwo, lage yo pi anwo, lage yo pi anwo. Deja m gen lontan m pa tchip, lage yo pi anwo. M pa ri, m pa enjoy mwen Lage yo pi anwo. Pa fè m ri nou la non. Chinwa yo nou konprann tout bagay. Konsèp nou nan men nou. Sezon 1, sezon 2. Se nou menm ki tout. Se nou menm ki tout, ki tout. Jiska prezan, tout sa w wè k ap fèt yo la, tout sa k posib pou fèt yo la, se nou menm. Nou nan men nou. Sa k pa t la, youn di lòt, youn esplike lòt. Epi, ou konn kijan fòk sou ti tab, ti tab. Chak lè nou rantre tèt nou, veye ti tab. Lè fin lage, voye rantre ankò, mete ti tab. Apre sa, nou konn kisa pou nou konn kijan bagay yo ap fèt. Nou gentan konn pwosesis la. Anpil lanmou, m renmen nou anpil. Wi, pa konn kòman yo voye yo voye demon men. L ap pale de pwojè l la. Pwojè l gen aprè mizik. Pa twò fò. Misye gen ale. Abitan m ye, abitan pa mizi lavil. Abitan pa konn kòman lavil fonksyone. M pa twò fò yo menm ki pou ta voye pou ta voye l pou mwen. Ou jwe nan antèman? Ou jwe nan antèman, plake. Ou jwe nan gradyasyon, plake. Ou jwe nan bal, ou jwe nan festival, ou jwe nan kokal, ou jwe nan regal, ou jwe nan bokal, ou jwe nan chantal.